koze. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Mwen vrèman apresye sa. Li pa fè sans. Li pa fè sans. On s'est demandé comment on a bataillé, combien de fois à marcher sans s'attendre. On s'est perdu plus d'une fois, se retrouver, se pardonner et tout recommencer. Se mentir et se contredire, mais oser se le dire. Laissons le temps nous apprendre ce qu'on fait de nos peines. Avançons sans attendre, sans contrainte et sans chaîne. Espérons le meilleur, sans rien retenir. Allons à 100 à l'heure, faisons notre bonheur. Bonjou guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Se Guerline ki parèt dèyè kamera jodi a. Sè m nan depi yè li di m ke li vle m fè kèk videyo avèk li. Epi mwen menm jodi a l ap vini, se jou l ap vini. M ap ba l yon rèz. Nou konn tande rèz? M ap ba l yon rèz. M ap di l ke m p ap fè videyo YouTube ankò avèk li. Sa se yon prank li pral ye, guys. Paske li prank mwen plizyè fwa. M fè yon revanj sou li deja. Sa se yon dezyèm mwen pral fè sou li. M pral wè jan m mete m. L ap vini, m ap di l konsa, mwen pral soti. Paske jan m ye a, depi sou jan m ye a, l ap gentan wè se soti m pral soti. M ap di l mwen pral soti, mwen p ap gen tan, m bliye si l t ap vin fè videyo a, mwen p ap la, mwen gen yon randevou. M vrèman dezole pou li, m p ap ka fè videyo a avè l jodi a, e m p ap fè videyo ankò sou YouTube avè l ankò. Rete la, nou pral gade, paske m kwè l nan wout, l ap vini. M kwè sa wi, m wè l poko rele m, kòm li te di l ap rele m, m ap ret tann li pou l rele m. M ap ret tann li, rete la guys. 2 hours later. Rete la wi, paske depi l ap vini l ap rele m. Nou wè? L ap rele m, l ap rele m kounya la. Hello? Komè. Hey! Kòman nou ye la? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. Mwen gentan nan wout m ap vini. Oh, ou nan wout? Ebyen ok. Oh, ebyen ok. M ap tann ou. Ok. Alright. Ebyen m lakay la, m ap tann ou. Ebyen ok. Bye. Drive safe. Ok. Nou tande guys, li di m li nan antre lakay la la, l ap vini. Mwen di l vini, mwen lakay la. Rete la, n ap tande sa k genyen. Rete la. A few moments later. Li ouvri. Konnen m pa twò maledve. Oh, bon gen kle ou pa twò malelve. Non, menm ke sa. Si yo pa t vle ba w kle, yo te gentan pa ba w kle. Fò w oblije fra e sone bèl pase. Ou genlè menm pòt la pa ka fèmen. Ou fèmen l sèm. Kòman w ye la? Mwen byen. Se pa Kijan w fè bèl konsa? Comme toujours. Fanmi. Yep. Ou bèl wi. Thank you. Jan w ale a, kot mesye yo? Mesye yo anndan. Ou wè yon bann rad. Ou wè m mande bò nou prale. Ou wè m te di w nou gen yon bann videyo ke nou pral fè. Désolé, madame. Ou gen randevou. Désolé pou kisa? Ou pa wè lè w te rele m nan, lè w di m w ap vini an, ou wè jan m reponn ou? M bliye bagay konsa, m pran randevou a, m bliye. Kòman w ap di m konsa? Pa fè m bagay konsa machè. E pa fòt pran randevou paske doktè a rele m, yo ban m randevou a, m pran m met apwentman. M bliye si w te di m ap fè videyo a nèt. Ou konnen jan m ye? Se nan randevou m prale. M bliye sa. Ou te sipoze fè m sonje sa depi yè. Se sa k fè lè w di m sa w ap vin la, m oblije m kite w vini, e kay manman m w ap vini. Ou wè m tou vini, ou wè m mache ansanm avèk tout bagay mwen, chak sa m ap fè pou chak diferan videyo, pou nou chanje rad. Ou wè m tou vini avèk bagay mwen. Poukisa ou fè sa? Se pa fòt mwen, mwen bliye. Se sa m di w. Men ou pa janm pa bliye. Li pa fè sa. Se pa sèl mwen sa ka pase. Li te ka pase w tou. Se yon randevou enpòtan li ye, ou te gen dwa menm sa pa vin yon ide menm ou bliye l. Sa te gen dwa rive tout moun, se pa sèl mwen menm. Anben te kwè kòmsi m pa menm bezwen mete sa la. M pa enterese sou bagay YouTube ankò tou. Dezole. Kisa? Mwen pap fè bagay YouTube ankò, m te gen sa pou m te di w depi lotrejou, m pat ko di w li, m konnen w ap fache kanmenm, men m pap, li pa nan mwen menm, m pa renmen l. Ou pap ede m ankò kòmè? Non, m pa renmen bagay rezo sosyo sa yo. E ou menm ki te foure m ladan l, e yon bagay m te janm apresye. Kò di a e bagay serye? Oh, bon m di w yon bagay ou di m si l serye. Ou wè m nan griyen dan? M pa kapab, paske ou te di m ede w, m ede w kòmanse, men kounya m jis pa enterese, m pa renmen l. Non, e sou blag ou ye, m pa sou blag non, mwen sou bagay serye, mwen di w bagay serye, mwen pap fè bagay YouTube avè w ankò. Menm ke jodi a, menm yon grenn ou pa ale kote ou prale a. M gen randevou a talè konsa mwen prale. Gade lè a pou wè ki lè l ye, talè konsa. Nan yon 10 minit yo konsa fò m deplase. E paske w di m w ap vini m fè yon chita la pou m ka fè w konnen sa pou m ka ale. Paske m bliye bagay konsa nèt. E lè w di m ap fè videyo a m oblije m An men ale nan apwentman epi mwen m ap tann ou. Mwen p ap fè bagay YouTube ankò. Ou genlè pa tande kreyòl? Non, m p ap fè l. M pa tande kreyòl. Ou ka di l an anglè? Ok, I'm not interested. Really? No. Men ou konnen sa w fè a li pa bon? Mwen konnen l ap frase w Shelo, men m jis pa renmen l. Si w pa renmen yon bagay, èske gen moun ki konn fòse w fè l? Non menm ke sa, oparavan ou te enterese ansanm avè m. Mwen te jis Se ou menm ki te plis enterese ansanm avè m. Mwen te jis bezwen ke ou vle ou pran pye w kòmsi nan kèk bagay. Men piske kounye a gen kèk moun ou ka mande lòt sèvis ki pou bagay ou, m jis pa renmen l, li jis pa nan mwen. Men pandansetan e nou menm ki plis fanmi m kote yon etranje ka plis di m non. Men nou menm ki se nou menm nou menm nan. Kounya la ou pa ka tankou pou di m konsa ou pa enterese de sa ankò. Désolé. Ou vrèman pa fè m, ou vrèman fè kè m pa kontan. Li pa make sense. Désolé. Enben kounya la m vin ansanm avèk rad sa yo la ok, kisa ou di m fè? W ap retounen avè yo Shelo. Jan w vin avè yo a konsa w ap retounen avè yo? M pa menm gentan pran valiz pou m gentan mete l tèlman m ap fè prese lè a la ap mache. Kounya la gade e tankou kòmsi m mèt gen yon malonèt ou fè m. M pa fè w malonèt non, mwen jis kòmsi pat sonje sa, lè w di m sa m pito vini. Jis kite w vini e pa anyen li ye non, se yon bagay senp wi Shelo. Dezole. Non ou kòmanse byen pwòp, ou kòmanse byen pwòp ap fè videyo a. Kot sa w pral kriye la? Yon bagay senp konsa m di w ap kòmanse. Li pa fè sans, ou kòmanse ap fè videyo a epi kounya la. Ala koze. Li pa fè sans. Li pa fè sans. M pa vrèman apresye sa. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Paske ou konn toujou ap fè videyo ansanm avè m kounya la ou fè m vin la avèk rad ou gen men bagay mwen nan men mwen. M vin la kounya la e sa w ap fè. Bèè! Guys, li gentan plen. Good job. Gade, gade, gade l pou wè. Li vin lèd wi. Li te tèlman bèl tifi kounya ooh. Désolé grande chère. M tap prank ou. Sa son dezyèm revanj. Guys, sa nou wè? M di l m pap nan bagay YouTube avè l ankò. Sa son dezyèm revanj. Ooh, li kriye wi. Ooh. Désolé. Pou n ap plede fè sa? I love you. Guys. Ou fè m pa ka gade kamera. Non gade l. Non wi, moun yo bezwen wè vizaj ou. Aww. Fè l kriye. Jodi a ti sè fè grann sè kriye. Timoun li pa fè sans. Èske nou wè li fè sans? Li kòmanse fè videyo ansanm avè m. Kounye a la pou l rete pou l di li pap fè l avè m ankò. M fèk ap pran l. Kòman nou wè, kòman nou wè sa t ap ye? Èske nou wè li t ap fè bèl? Gade, gade men l pou nou wè guys. Tout ti rad li sou. Tout ti rad mwen sou menm timoun. Li pa t ap vrèman fè sans. Oh nou guys, e pa verite, m ap ede l. M te di sa, m te di m ap ba l yon dezyèm ankò, li pa t janm kwè. Aww, ou bèl, ou bèl tande. Thank you. Guys, sa se Team Guerline ankò, yon dezyèm Team Guerline. Ooh, oh yes, bon m fè w kriye l pa prank. M fè l kriye guys, li pa prank. Sa yon kout pik. Kout pik! Paske w kriye. Ok, Team. Alright guys, Team Guerline. Team Guerline. Ok? Sa sa w ap di? Ok, Team Guerline. Kè l manke rete wi. Mezanmi, e sa y ap mache fè yo pran m wi. Kè l manke rete. E prank l ap mache prank moun. Fò m prank li tou guys, sa nou wè. Team Guerline banm yon like ok. Pa bliye guys abone a chanel BJ's Modeste pou nou family ok kite yon like epi sim byen pase dim byen pase ok. Li byen pase wi. Bye bye. Nap wè ankò nan yon lòt video. Nap wè nan yon lòt video petèt nan yon lòt prank nou pa janm konnen rete branche nou konnen Guerline bon pou sa. Poop poop. Bye! Love you!